Hola, hello, fanmi m yo, hi, kòman nou ye? Mwen swete nou tout anfòm. Non mwen deja se Lunel Georges e m ap mande chak grenn moun k ap gade videyo sa, please subscribe nan chanèl la, ring the bell a chak fwa gon ti videyo konsa pou kab toujou notifike, pou ka jwenn notifikasyon an, ok. Mwen swete deja tout moun byenvini sou chanèl la. Byen gade epi pran sa m ap di nou an e pataje l ak zanmi nou, fanmi nou, ok. Konsèy m pote pou nou jodi a se sou manje. Sitou nou menm k ap viv nan peyi Amerik isit. Manje yo tèlman gen konplikasyon deyò a, se sa k rann anpil nou fè plizyè maladi, anpil nou malad, gason kou fanm, menm timoun nou yo, nou wè kòman kò yo degaje, nou deranje kò nou. Pwoblèm tansyon, pwoblèm dyabèt, tout pwoblèm nèt nan kò nou isit. M ap pote yon konsèy sante pou nou sou domèn manje. Sispann manje, manje food, canned food, manje frozen food, manje konsèv sa yo, yo pa bon pou nou. Se pwazon yo ye pou kò nou. Si n pa t konn sa, m di nou sa jodi a. Fè tèt nou gras. M konnen l ap difisil pou anpil moun paske pa tout moun gen posiblite kòman w kapab manje, manje ti vyann ou frèch, manje plis fwi, plis legim, l ap pi bon pou ou. Ou ka kwit ti diri ou kou lapwa, ou ka kwit ti diri sòs pwa ou, se bon. Manje plis pwason, ok, fwi de mè enpòtan pou nou. Manje plis pwason, pa achte pwason friz, nan bagay friz nan glas non. Fè menm jan avè m, mwen menm m pa manje yo, m achte pwason frèch e bon pwason ki sòti nan lanmè a, se pa menm sa fanm nèg pwodui isi yo non. Sa k sòti nan lanmè yo menm, lè w al nan mache, lè w al nan bagay pwason nan makèt la, ou tcheke sa ki sòti nan lanmè a menm, menm lè l pi chè, men ou fè grate l pou ou la pou la, ou achte l, ou vin netwaye l, ou fè l, ou manje. Si enpòtan pou ou. Lè w achte l nan makèt la, ou ka vin lakay ou avè l, ou ka mete l nan frijidè, si w pa ka manje tout yon sèl kou, mete l nan frizè pou petèt yon jou, 2 jou. But, pa achte bagay ki gen konbyen tan nan frizè k fini. Tout enèji l fini, mezanmi. Bagay sa pa fè anyen pou nou, e pwazon ye pou kò nou. Manje plis legim, manje pwason, epi fè plis ji ak fwi natirèl. Ann sispann bwè soda, Pepsi, Coca, blablabla, tout sòt de Pepsi, tout sòt de soda, pa gen youn ki bon pou kò nou vre. Pa bliye se biznis k ap fèt mezanmi, moun yo fè biznis yo, y ap brase lajan yo, yo fè tout kalite pwodui. Yo mete tout kalite sibstans ladan yo tou ki pou kenbe yo, ki pou rann yo gou nan bouch nou, nou menm lè nou konn se yon bon bagay li ye pou nou, poutan se pwazon k ap fin avè nou paske nou bwè yo chak jou. Nou rann yo plis, n achte yo plis bay timoun nou yo. M ka konprann sa. Yon moun gen anpil timoun, li ka pa ka fè plis ji natirèl pou l bay tout timoun yo chak jou. Men m pa mande w, m ta ba w yon konsèy kòm moun ak moun antanke imen. Please, eseye bay timoun nou yo bwè plis dlo. Eseye fè yon kanpe sou soda, sou ice cream, sou pizza, sitou sou pizza sa yo. Mòd de pizza sa yo pa bon pou sante timoun yo. Fè timoun yo twò gwo nan men nou. Epi, fè timoun yo aprann yo fè espò. Jere sante yo. Ok, paske pizza pa bon. Twòp pizza pa bon pou timoun yo. Twòp makawoni, bagay makawoni, mac cheese, bagay sa yo, non. M ta sujere nou mezanmi, eseye bouyi ti bannann le maten, fè ti sòs aransò, ba timoun nou yo manje. Aprann yo manje ayisyen, menm jan n te konnen si n te Ayiti, n t ap ede yo manje byen. Nou menm granmoun tou, manje bannann, manje manyòk, manje mazonbèl. Bouyi, fè sòs mori, nou manje. Manje plis pwason. Ok? Manje vyann ki plizoumwen frèch. Sispann manje vyann friz, frozen. Bagay sa pa bon pou sante nou, e pwazon yo ye. Pwodui chimik fini ake yo, ok? Yo pa bon pou sante nou. Pa manje yo, mezanmi. M renmen n anpil. Anplis, sa m ap pote pou nou menm gason, kit fanm, ann pa bwè soda ankò. Ann fè yon grèv a tèt nou. Ann di n pa bezwen soda ankò. Mwen menm, m gentan koupe l nan, m gen konbyen tan m pa bwè sa konsa menm m bliye gou l. Ok, sa n pral bwè, kounye a m ba nou konsèy pou n bwè ji melon. Ji melon se yon bon ji ki bon pou sante, ki bon pou san, ki netwaye san, ki rann san w filtre byen, ki bon pou poumon. Bwè ji, mete tout sa n ap manje tou, eseye mete jenjanm ladan l. Mete timerik, ti poud timerik. Tankou lè w ap fè ji melon, ou ka fè ji melon an, ou graje yon ti jenjanm, oubyen si w gen jenjanm an poud, ou met yon ti poud jenjanm, ou fè l. Li enpòtan. Bwè l. Lè w fè ji kawòt, ou ka mele l ak bètrav, ou ka mele l ak seleri. Blende bagay sa yo, koule yo, bwè yo pito, l bon pou nou. Ok? Fè ti smoothie nou, mete fig, mete ti rezen, seriz, bagay sa yo. Ou konprann sa m di w lan? Blende yo. A ti shake nou, fè ti shake nou lakay nou, nou bwè yo pou kont nou. Meyè pire sitwon, achte sitwon, fè ji sitwon ak men nou konn fè Ayiti a, fè ji sitwon nou pou n bwè. Epi fè yon kanpe sou sik. Paske sik sa yo n ap wè la yo, se pa yon bon sik orijinal yo ye vre. Se yon sibstans k ap fè l dous ki p ap bon pou sante w. Lè w bwè l twòp, e li k koz nou fè tout vye maladi sa yo tou nan pwoblèm tansyon, tande sik, bagay sa yo pa bon pou nou. Bwè plis siwo myèl. Chache bon siwo myèl la, nou bwè plis siwo myèl. Tankou mwen menm, m plis bwè siwo myèl. Nou ka mete sik jòn nan, tankou sik krèm nan, nou kapab fè li lè n ap fè labouyi, bagay sa yo, nou ka mete sik krèm. Men tankou si n ap fè yon lòt ti bagay, tankou si n ap fè yon ti te jenjanm le maten pou nou bwè, mete ti siwo myèl nou ladan l. Ti te jenjanm leswa, ou konprann, mete ti te, mete ti jenjanm nou, epi mete ti siwo myèl nou pito pou nou bwè l. Gon bagay ki bon tou, tankou ji sitwon, m fè l adjès a siwo myèl tou, mwen bwè l. Sa yo bon pou kò nou. Epi lòt bagay m ap mande nou ankò, kit fanm nan kit gason an, egzèsis la bon pou nou anpil. Lè w fè egzèsis, li rann san w sikile byen, li rann poumon w, kè w fonksyone nòmalman, li pi bon pou ou. Oke? Lè w fè ti egzèsis, ou kouri, ou fè push-up, fè sit-up, ou mache, ou konprann sa m di w la, ou fè mouvman. Tanzantan fè mache pou kò nou, pou ekilibre manm nou yo, ou konprann, tout venn nou yo, selil nou yo. Lè n fè sa, yo bon pou nou. Sa ap ede nou anpil a sante nou, pou kenbe nou pwòp, kenbe sante nou nòmalman. Se yon bon bagay li ye pou nou mezanmi m yo. Kenbe li, pran pratik sa yo, l ap bon pou nou. Sitou pou jèn gason parèy mwen, granmoun yo, li bon pou nou anpil. Bwè ji tomat. Ji tomat la, li ede moun a pwostat. Li konbat pwostat. Li ede moun anpil paske l rann san w sikile pi byen. Filtè w yo pi byen travay lè w bwè ji tomat. Ou ka bwè l maten, ou ka bwè l swa, ou ka bwè l nenpòt lè. Ji tomat, ji melon. Ok, lè w bwè ji seleri mele avèk bètrav. Lè w bwè ji bagay sa yo, yo bon pou ou, yo rann san w sikile byen, tout kò w manifeste. W ap santi w vin pi lejè tou. Lè w sispann bwè soda, ou bwè plis bagay sa yo, l ap bon pou ou. Ok? Epi otan w ap fè egzèsis, w ap bwè dlo. Ba timoun yo dlo plis, nou menm tou bwè plis dlo, bwè plis ji natirèl, bwè plis ji fèy, nou blende, nou bwè, li enpòtan. Bagay sa ap ede nou nan kò nou, nan sante nou. Mwen renmen nou anpil. Non pa m ankò, nou konnen deja se Georges, Louinel Georges. M mande nou please subscribe nan chanèl sa, epi ring the bell, nenpòt lè n gen yon ti videyo pou ka jwenn notifikasyon an. M ap toujou pote sa pou nou. Pa bliye subscribe, ok? Please, enskri nan chanèl la. Fè sa pou mwen, epi pataje li ak tout moun nou genyen. Se konsèy pou chak grenn moun k ap viv, ki vle kenbe sante nou. Paske se yon bon bagay li ye pou nou. La santé vaut mieux la richesse. Ou gen dwa gen tout bagay, ou pa gen sante, ou pa vo anyen. Menm lè w te gen yon milyon dola, 400 milyon dola, ou 300 milya dola. Depi ou pa gen lasante, ou pa gen anyen, paske ou pa ka manage, ou pa ka enjoy kòb la, ou pa ka fè anyen. Se moun k ap enjoy li pou ou. Pa vre, se moun k ap travay, moun k ap brase l. Ou pa ka fè anyen pou tèt pa w. Men ke w kenbe sante w epi w gen lajan ankò, l bèl bagay, right? Ou gen kòb, ou ka vwayaje, ou enjoy ak fanmi w, ak pitit ou, w ap viv. Se bèl bagay. Epi pa bliye tou, toujou bat pou n envesti nan tèt nou, envesti nan biznis, envesti nan Karad Baz Entènasyonal. Sou paj Facebook mwen an, toujou menm non an, se Louinel Georges, n ap jwenn tout enfòmasyon nou bezwen de Karad Baz. Just klike sou link lan, kote l di retire kò w nan dèt, klike sou link lan, l ap ba w tout kòman pou w enskri, tout enfòmasyon w bezwen, l ap di w tout bagay pou w fè tout afè w pou kò w. Epi w nan biznis, envesti nan tèt nou, peye tèt nou an premye, ok? Pay your first, pay yourself first and then rès la ap vini, ok? Manage biznis nou mezanmi. Mete kò nou deyò. Kòman pou n enjoy, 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 ok? Jwi lavi nou, paske Bondye kreye nou pou n viv byen, ou sipoze viv byen. Pa kite ankenn moun k ap dekouraje w, pa kite ankenn moun k ap ba w move konsèy. Sispann chita kote moun negatif, sispann brase lide negatif kounye a. Shake your body, souke kò w, jete, ok? Jete tout vye panse negatif, tout vye panse k pap itil nou anyen, tout vye panse k pap mennen nou ankenn kote, jete yo. Kounye a met bagay pozitif nan tèt nou, kòman n dwe rive nan lavi nou, kòman n dwe vanse, kòman n dwe kite yon bon demen pou pitit nou, kòman n dwe kite yon bon legacy pou pitit nou, pou fanmi nou tou, pou yo kite yon non dèyè. Nou la pou sa. Bondye kreye nou. Tout moun wè kreye isi yo, nou pa bon, yo pa bon pase nou. Yo just met mindset yo, yo met yon konviksyon nan vi yo, yo konekte ak moun pou yo konekte, epi yo met lafwa, yo mache, e yo rive. Nou menm tou konsa nou pa ka fè a. Nou gon smartphone nan men nou, n ap peye byen chè pou li, nou ka itilize l pou l fè lajan. Ok? Nou gen konpitè, nou gen entènèt, n ap peye tout kòb sa yo. Itilize yo pou nou fè kòb, mezanmi. Pa neglije Klike sou Karatbars epi n ap wè kot biznis lan ap mennen nou, ok? Bondye beni nou, m kontan tande nou, m kontan wè nou tou. M konnen m pral wè nou, n ap wè nou anvan m pati, m ap wè nou, ok? M renmen n anpil. Pa bliye, subscribe nan chanèl la, enskri, epi pou n ka toujou jwenn videyo. M renmen n anpil. Bye bye, ciao.